Mwen pa gen ase de mo pou m kapab eksprime m de sèvis ke nou ba l nan konsila. Bon sèvis. Moun pa plenyen ankò. Monchè, e Bondye ki te sere w pou nou, patnè. Demen si Dye vle m nan konsila tèt dwat, may kouche paspò m. Bon bagay. Mwen felisite ou pou travay wap fè. Vanse pou pi devan. Sa ka rive, ou ka jwenn ti dekourajman, men avanse. Kenbe la, kenbe la rèd, kenbe la pa lage. Mwen santi travay la byen mache paske nan yon mwa Got ap ba pèp ayisyen sèvis nan Tantin Gegos. M kontan sa e m ta renmen pou plis sèvis. Gen moun m tande k ap pale jan sèvis la vin ye, jan yo jwenn sèvis la pi byen. Ou konprann? E lè fini tou, ou vin bay yon vizibilite. Lè ke tout sa k ap fèt ou poste, tout moun wè, lè sa li vin rann ke sèvis la vin pi posib, vin pi pozitif tou, ou konprann? M kwè m se premye moun ki te rann sa piblik. Menm nan gwoup la, m te di konsa ke gen yon chanjman k ap fèt. Menm sou Facebook, m te di gen yon chanjman ou wè nan konsila a, e sesi se yon bagay m ka di ke ou wè gen yon chèf ki prezan. Jan l ap fonksyone, jan livrezon ap fèt, jan akèy yo ye, jan prezantasyon yo ye. M konn temwen okilè de konplent moun yo. E lè moun yo ap plenyen pou sèvis la, sitou an matyè de paspò, lè yo bezwen yon paspò, anpil moun Ayiti manje kòb yo, yo konn gen difikilte pou jwenn li, yo ba yo fo pyès. Men avèk Rivo la, monchè, sèvis la li vrèman enpekab, se sa nèt. M ta swete pou w rete la, pou w pa janm ale. E m ta swete menm lè yo ta mande pou ta leve w, nou menm, pèp ayisyen isit la, nou pito fè grèv pou nou revòlte pou w rete la a. Mesye Ernst mes amours m felisite w anpil paske pèp ayisyen tòsennke konsa li nan ta soufri. Pou m byen di w, an reyalite, moman ki te pase yo, sèvis k ap bay la nan konsila a pa te genyen l. Moun te konn ap soufri anpil konsènan fè yon paspò. Epi, lè w fin fè paspò a, malgre w bay kòb la, vwayaj a w ka bouke rive sou ou, ou pa ka vwayaje paske w pa ka jwenn paspò. E sa k pi rèd ankò, yo fè w peye pou yon ekstrè dachiv, ou ka bouke jwenn paspò a, ou pa janm jwenn ekstrè. Tout sa yo se te yon veritab pwoblèm, se yon veritab soufrans. M santi antre w nan Providencial vin gon kolaborasyon de ou menm ansanm avèk les dirigeants du pays. Tankou kòmsi w ap chèche pou ke kapab gen on antretyen epi pou w reprezante Ayisyen konplètman e ki pa t la dans le passé. Ou t ap pale nan emisyon radyo kote w di ke ou bezwen rankontre avèk elèv lekòl yo pou yo kapab genyen des activités culturelles ki apwopriye avèk nasyonalite yo. Tout sa yo se yon valè pou les Haïtiens nan Il Turks and Caicos. E pou m byen di w, nou vrèman satisfè de antre w nan peyi an. E m santi kòmanse gen sèvis. E pou m byen di w, anpil temwanyaj ap bay, sitou on pakèt moun ki te fè paspò k pa janm gen chans pou yo twouve paspò yo. E jounen jodi a la, avèk antre w nan Providencial, moun sa yo gen posiblite pou yo twouve paspò yo avèk tout ekstrè yo. Monchè, Bondye non sèlman ba w yon talan e ou mete talan w lan deyò, epi ou montre ke ou s on òm konplèteman ki pa pè moun, ou s on òm ki eklere, ki ka pale ak moun, e lè w ap pale ak moun ki pa nan gade moun atè, men k ap gade moun nan grenn je, sa vle di djòb yo ba w fè a, ou pa pè pou reprezante Ayisyen dinyeman. Se kounye a m wè nou gen sèvis. Te gen anpil plenyen, ni nan radyo, ni o nivo de moun, sa ki fè ekstrè yo pa ka jwenn, yo fè paspò yo pa ka jwenn. Monchè anpil pale. Monchè, ni moun ki fè, ni moun ki poko fè, yo kòmanse ap di bagay yo jan yo te ye a, yo pa konsa. E se sa nou bezwen patou. Si lakay nou konsa, sa nou bezwen, nou pa nan goumen, nou pa nan plenyen, monchè, jan nou ap soti pran imilyasyon nan peyi a moun nan, nou pa ta pran pou sa. Anyen na di, anyen na di. Kounye a nou wè sèvis la defwenn, nou jwenn plis ankourajman, kontinye konsa. Se pou la premyè fwa m wè sèvis sa ap bay 24 sou 24 konsa nan konsil la. Fè yon pakèt tan ou pa ka jwenn, ou pa ka jwenn paspò. Kounye a la, nan moman la, depi m, depi paspò pa, se tankou m te ka di pa menm fè mwa menm. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Pou la premyè fwa, tout moun ap, tout moun ap felisite wi. Pou de twa jou ou vini la nan moman sa la, monchè tout moun kòmanse ap di gen chanjman. E m ta renmen pou ta kenbe konsa. Lontan, lontan de sla bro nou te dwe gen yon konsila konsa. Ou vini twò ta. Sèvis la vrèman, vrèman, vrèman pafè. Se sa k chèf la, vle di lè yon moun pran responsablite pou fè yon, pou w reskonsab e lè w nan pòs, se volonte w epi pou panse pou popilasyon an, sa vle di good job. Sèvis la 24 sou 24 a vrè di paske m wè anpil paspò ap delivre la, respè. Ou konekte ak kominote a. Paske lòt konsila yo, paj Facebook yo pa janm gen like sa yo. Ou ka wè diferans lan. Antouka nou avè w. E depi w wè pèp Provo avè w monchè, ou la nèt wi. Rien à dire, ou konprann? Rien à dire. Pa gen anyen m ka di ankò, anyen m ka repwoche. Se 10 sou 10. Konpliman, ou konprann? Bon sèvis. Paske sèvis sa, nou pa konn twouve l, ou konprann? Nou pa konn twouve l. E m ka di nou, m santi m fyè tou paske m se yon Ayisyen e m wè pèp mwen an ap bay sèvis konsa isit la menm. Alò mwen wè se bèl bagay kap fèt wi. E depi lè m te fin tande w nan radyo a, e m te tande w avèk anpil atansyon. M te santi ke premyèman ou konn sa w ap fè a, pa rapò avè anpil lòt ki pase deja, ou konn sa w ap fè a. E dezyèmman, mwen santi ke ou se yon moun ki trè atache a kominote w. Ebyen, ke Bondye beni w, akonpaye w davantaj. E tout felisitasyon m. E m panse ke travay w ap fè la a, e se pa elòj m ap fè pou ou, ou fè diferans. Ou fè diferans, ou pwouve, donk, sa w ap fè ou konnen. Ebyen, ke Bondye beni w. E m panse m ta twouve, m ta konplis si m pa ta di w sa ke m panse pa rapò a travay mwen k ap fèt la, e paspò k ap bay, pyès k ap remèt, bèl travay ke w fè nan konsila, lè m rantre nan konsila sa m wè diferans lan. Monchè sèvis la 100%, nou vrèman apresye sèvis w ap bay a kominote a, nou pa t janm panse si te ka jwenn paspò rapid konsa, antouka ou fè meyè fason an ou ede nou.